Nou se Nouvèl La Show. Nouvèl La Show se yon chanèl denfòmasyon e de fòmasyon. Kèlkeswa kote nouvèl la ye, n ap fè w viv li nan de tou je w. Nasyonal, n ap avè w, entènasyonal, n ap avè w. Maten, nou la, a midi, nou la, aswa, se pa pale. Nou envite w abòne, pataje e layike, konsa pou w ka fè pati grand fanmi sa. Aktive ti klòch notifikasyon w pou w pa pèdi oken videyo. Nou envite w pran ti chèz ba w, nou pral ba w koze, nou pral ba w Peyi nouvèl. Kolonbi fache, li fistre, li rele anmwey, bagay yo pa dous pou mèsenè yo. Nan kad vizit yo te fè a, ebyen lè yo rive, sa yo wè bouch pa ka pale. Mèsenè yo fèmen yo nan ti chanm kay, gen yon sèl twalèt, e pa jou yo ba yo 20 lit dlo. Dlo a vrèman kontwole. E kote bagay la grav sè ke mèsenè yo kòmanse ap mèg frèzesè. Hey! Kote bagay la pral pi tris, ebyen nan ti chanm kay yo fèmen yo a, gen yon sèl twalèt. E dènyèman la, twalèt la sot fè 2 jou li pa mache. Imajine w pou nou 20 ap poupou nan sèl twalèt, twalèt la fè 2 jou l bloke. Imajine rès la. E yo deklare si yo kite mèsenè yo pase yon mwa konsa ankò, ebyen yo p ap jwenn yon liv vyann sou yo, oubyen jan manman m konn di l, yo pral mèg tankou tako Lasenjan. Apre pastè sa nou fin site non pastè Bataille, pastè Forge, Liné Balthazar ak Paul Denis plis Samir Handal, se pral tou pa Vincent, m pa konn si se bè yo pase bò bouch misye nan dcpj, misye pale tankou jako. Li mete dosye Badio deyò, li mete dosye Dimitri Herard atè, li mete dosye Pierre Esperance atè. Franchman m sezi, m pral rakonte w. PM Ariel Henry ranje kanson l nan tay li e l di m vle eleksyon fèt, pa gen wout pa bwa, eleksyon tèt dwat. Desizyon sa a ki fè anpil wounou wounou kòmanse fèt nan peyi a e jan sitiyasyon an ye la a, yo deklare se sèl yon ti tranzi k ap kapab rezoud pwoblèm nan, sinon zen pral pete. Divizyon ankò nan opozisyon an, Youri chanje fizi l depòl, li bay dosye tranzisyon an vag e ap preche lòt mesye yo vini pito, vin pou n ale nan eleksyon paske se la n ap kapab jwenn yon solisyon a sa k ap pase nan peyi a. Kòm ti pwovèb kreyòl la di, ebyen, jistis Bondye se kaka bèf. Se sou pawòl sa a m ap di w byenvini nan jounal maten an la a, pandan m ap envite w rale ti chèz ba w, chita konfòtableman, Fouco zanmi enfo pa w rantre lakay ou m pral ba w tout tripotay sa yo nan bon ti mamit. Bonjour, bonswa tout moun, kouman nou ye? Ankò yon lòt fwa m ap di w mèsi, mèsi paske w fè n konfyans pou nou enfòme w, e mèsi pou fidelite w ak pasyans ou. Mèsi paske w like, mèsi paske w abòne, e mèsi paske w pataje videyo a, sa fè n plezi anpil anpil. Ankò yon lòt fwa si w fenk tonbe sou chanèl la, pa ezite aktive klòch notifikasyon pa w la pou w pa rate okenn videyo. Se zanmi pa w Fouco. Yè, nou te gen chans prezante w yon ti kont, kont sa ki se te Avoka nan mòn. Mèsi a chak fanatik ki te kòmante e repons lan se te ougan. Ann pati krik krak, nouvo kont ke nou genyen, Kaptenn anba kabann. Kaptenn anba kabann, pa ezite kite eleman de repons pa w la nan kòmantè la, sa ap fè nou plezi anpil anpil. Jan ke n te anonse w, ebyen peyi Kolonbi fache, peyi Kolonbi fistre, yo leve kò yo frap atè, yo di gade yon imilyasyon n al pran nan peyi Dayiti. Men, gon ti pwovèb kreyòl ki di, lè timoun mande pou bouch o, se nan pla men ou ba li l. O, Léon Charles! Mesye! Bon m eksplike nou. Si mèsenè yo te konnen se nan sa yo t ap vin pran la, franchman, yo pa t ap vini. Kote bagay la grav, yo fèmen tout nan yon ti pyès. E nan ti pyès sa a, gen yon sèl twalèt. E twalèt la gen 2 jou l pa fonksyone. Imajine w, pou gon twalèt ki pa flòch, ki gen 2 jou k pa fonksyone. Nou 20, fòk nou poupou. Imajine w rès la nou frè. Imajine nou kòman mesye yo ap viv. Ayy, bagay la di. Ebyen, yè madi 3 out la, jounal El Tiempo te gen aksè ak biwo defans lan nan kad vizit yo te fè ann Ayiti pou entèwoje 18 mèsenè yo, èks militè ki nan prizon nan peyi Dayiti. Gen yon premye gwoup mèsenè ki se John Jairo ansanm avèk Jessain. Lè mesye yo te parèt anndan, yo ap gade vizaj yo, yo wè yo tris. Figi yo make fatig. Yo kòmanse mèg. Bon, mesye yo te panse se nan Oasis Hotel yo te vini, hein. Se nan camping yo te vini, men franchman yo pa t panse si Emmanuel Sanon t ap vin lage yo nan yon bagay konsa, franchman. Non. Mesye yo kòmanse mèg. Yo trè mèg. Gen youn nan yo k ap bwate. Yo gon ti mayo sou yo, avèk yon ti bout chòt. Men yo chak minote. Sa vle di, yo chak pa gen aksè ak yon grenn minòt non. Yo ba yo yon minòt pou yo de. Sa vle di la, imajine w, pandan w ap dòmi, youn gen pipi, fò lòt la leve tou pou l al pipi ansanm avè w. Èske w wè yon koze? Ay lè w bat kò twòp. Gon dezyèm gwoup ki genyen ansyen militè Francisco Uribe, ki gen sou li yon jeans ak yon ti mayo, e lòt la gen yon bout chòt do touni. Bab yo pouse men longè, paske w konnen strès fè bab pouse. E yo pataje menm minòt. Yo deklare ajan yo pa janm retire minòt la nan men yo. Tout kote yo prale, yo oblije depase ansanm. Bon, imajine w kounye a la, mesye yo, youn nan yo gen dyare. Hey! Frè e sè, e n konnen bagay ki pi rapid nan mond lan rele dyare. Paske si w kouche, distans pou w panse, pou w limen limyè, la gentan koule, w oblije pete kouri. Donk, imajine w youn nan mesye sa yo gen dyare, l prale nan twalèt 4 a 6 fwa pa jou. Chak li prale, menm si w menm ou t ap fè yon ti dòmi, ou oblije leve tou pou w ale. Kounye a la, sa ki pral pase, nou oblije antann nou pou n manje menm manje. Lè nou pral nan poupou a, pou n al ansanm. E kote bagay la grav, si tout mesye yo anndan gen dyare kounye a la, n a esplike m kòman fim nan pral fèt. Paske kounye a la pou nou tou leve al kanpe bò yon twalèt paske se 18 mèsenè plis 2 ayisyen ameriken yo k ansanm. Donk, lè mesye yo leve kounye a pou youn ale, lòt la menm rete pou l ap peze pye l e n konnen bagay sa depi l di l ap met kò l deyò, pa gen bout pa bwa fò mete l deyò. Èske w wè nan kisa mesye yo vin foure tèt yo? Humm. Men, nou pa ka di podyab pou yo paske si yo te fin fè lajan, lè konsa yo t ap byen pase ak fanmi yo. Donk, e yo deklare depi lè ke yo nan prizon, yo pa gen dwa ak yon avoka. Yo izole yo, yo pa gen dwa pale ansanm ak fanmi yo. Donk, mesye yo gon restriksyon sou yo. Bagay ki rele aksè a telefòn nan, yo pa gen sa menm! E n sonje lè ke ti militè a t ap antre ansanm avèk mèsenè yo nan dcpj, sonje l peze dan misye, misye fè, Hè? Wè se lè bourik bouke. Hè! Nè boule! Hè! Militè sa yo, ba nou vag. Donk, twazyèm gwoup la, ou jwenn de lòt mèsenè ki se Rivera ansanm avèk Carmona. Yo gen menm minòt, yo gon minòt yo pataje ansanm, men Rivera gen malalèz pou l deplase paske li gen yon pye l ki pa touche atè fason ke li chita, men yo byen kalm. Men, kote menòt la ye a nan men yo a kòmanse wouji paske w konnen s on metal li ye. Katriyèm gwoup la genyen Edwin ansanm avèk Carlos. Yo de a yo trè mens. Yo chak chita avèk yon ti mayo, yon bout chòt. Men sanble Edwin li menm li te frape nan moman arestasyon, nou sonje gen ki te blese, gen moun ki te kenbe yo ki te tchik tchik yo byen tchik tchik. Yo deklare pandan jounen an, plizyè fwa ebyen yo vin rele yo pou yo al pase yo entèvyou pou pale avè yo, pou konnen sa ki nan tèt yo. Mesye yo deklare yo ap dòmi atè. Mwen ka poze mesye. Mesye yo di se atè yo ap dòmi. Bon, poukisa pa bay mesye yo sofa hein? Adje, men pa la pou yo te mete. Poutan yo mete nèg yo nan prizon, le Oasis Hotel. Caribéen, e la pou yo t al mete yo. El Rancho, se la pou yo te mete mesye yo nan prizon. Mesye yo pa t panse si bagay la te di konsa nan peyi Dayiti. Ey, m pral ba nou zen, se Dimitri Herard pi gou. Mesye yo ap dòmi atè, atè yo dòmi, yo pa gen kabann pou yo dòmi. Yo pa ba yo kabann pou yo dòmi. C'est quoi l'histoire? Yo pa respekte dwa yo. Mesye ap dòmi atè nan dcpj. Ki zen sa? Yo minote yo 24 sou 24. E 3 nan yo ki te blese, lè yo al ba yo swen, se nan yon ti kote ki espesyal epi ki sekirize. Men, lè w pran 18 mèsenè sa yo, tande byen, lè w pran 18 mesye sa yo, pandan yo anndan yo pa minote, ou lage yo 18 la anndan, dekwa y ap kraze anndan yo ale. Yo ap kraze epi yo sot andeyan yo, yo dezame tout nèg ki nan antouraj la epi yo lage pye yo. E konsa bagay la t ap ye wi. Paske imajine w, si mesye sa yo, kòman yo te antrene yo, Aprè yo soti nan lame, yo al pran fòmasyon espesyal, volontè wi. Yo monte nan mòn nan tèt raje, sa w tande a, yo fè plizyè tan, yo boukannen bèt, yo fè yon pakèt bagay. Donk sa yo se dènye grenn yo ye nan lame. E kote yo voye mesye sa yo al akonpli yon misyon, yo pa ka pa akonpli l. Paske yo fòme pou sa. Se la crème des crèmes. Kounye a la, ou gen chans ou fin kenbe mesye sa yo. Ou pa tou minote yo anndan. Nèg sa yo ka kenbe ti sal la, yo shake li jiskaske yo vide pòt la atè pou yo pase wi. Mesye yo di yo minote yo, fè yo kou ja. Adje, n achte kabann bay mèsenè yo. Peyi Kolonbi vin ak kabann pou mèsenè yo. Vin ak kabann, paske mesye yo di yo, yo pa kapab, kò yo fè yo mal. Yo mete yo kouche atè podyab. Tout 18 mèsenè yo, yo nan menm espas. Yo gen yon ti koulwa ki mennen yo nan douch ki mezire sal la antou 6 mèt de lon e 2 mèt de laj. Bagay la piti vre. E kote bagay la grav se ke pa gen kabann. Tout nèg oblije kouche atè. Pa gen antibyotik. 18 mèsenè yo ak 2 Ayisyen yo resevwa 20 lit dlo pa jou. Sa vle di chak nèg gen aksè ak yon lit dlo. Ti pyès yo mete yo yon ti jan jennen epi solèy pa rive la. Sa vle di bagay la vin imid, li vin mik. Nou konprann? Èske n konprann? Solèy pa rive la. Mesye yo pa gen chans wè solèy menm nan lavi yo pandan tout dènye moman yo la. Yo ba yo manje mwens ke 2 fwa pa jou. E pa nan kan nou vini, kan nou vin manje 3 fwa pa jou. La n ap vin gra anndan pou n pa bay enfòmasyon. Epi, kote bagay la grav, lè yo pral dòmi, yo pa jwenn dlo. Yon sèl twalèt pou yo 20. Lè twalèt sa bloke m pa kache di w se m gwo manifestasyon ki gen anndan ti sal la. Kounye a la, pou n kouche nan sal, pou n ap pran sant poupou, pa gen solèy ki rive. Bon, n a di m kisa n pral fè. Ebyen, peyi Kolonbi vrèman fistre, vrèman nève pa rapò a sa k ap pase a. Donk, lè n fin touye yon prezidan, ebyen, men sa k ap pase. E m santi yo te ka sere boulon nèg yo. Lè konsa yo fin bay enfòmasyon an. Gen kèk presyon k ap bay nan lapolis lan. Men, lè konsa mesye te dwe gentan fin bay tout rès enfòmasyon yo nèt. Se pa pou san rezon ou wè yo ap pale konsa. Se pa pou san rezon ou wè yo ap denonse konsa. Se pa pou san rezon ou wè y ap bay bagay yo san rezèv, paske nan sitiyasyon y ap viv la, frè e sè, bagay la pa dous. Kon jan Léon Charles ap ba yo priz la, bagay la pa dous. Non, bagay la pa dous pou mesye. Paske si yo ka fè yo sa, bagay la pa dous. Imajine w mezanmi. Bon, ou konn rete nan kay sèl ou menm, yon twalèt bloke, jan bagay sa nève w. Jan bagay sa fistre w. Yon twalèt ki bloke wi. Jan bagay sa fistre w. Kounye a pou nou 20 anndan yon sal, nou gen aksè a yon sèl twalèt. Sèl twalèt sa, li fè 2 jou li pa mache. Kounye a la di m, bagay la plen ranvèse vide atè. Ayy, gad on Jojo mesye, gad on Jojo. Ayy, menm kadav Jojo gen respè. Gad on ze mesye. Ebyen peyi Kolonbi mande yon asistans jiridik ak yon defans teknik pou Kolonbyen yo pou kapab garanti respè dwa fondamantal yo. Ou soti lakay ou vin touye yon prezidan nan lòt peyi, ebyen, se sa k pi rive w wi. Gade, gade nan kisa w vin tonbe. Ou te nan ti peyi w byen pwòp, ou te konn ap jwi lavi w ak fanmi w, ou tande gon lajan k pral tonbe, yo ap ba w konbyen mil, epi sa w tande a ou vin antòtye tèt ou nan dosye a. Epi voup, gade sa k rive w. Medam, matmwazèl e mesye, Dimitri Herard fou wi. Ey, mwen tèlman gen zen nan peyi Dayiti, franchman, m pa konn sa pou m fè. Serye wi. Dimitri Herard mande raje. Bon m ba nou se Dimitri Herard. E Dimitri Herard fin fè konplo l touye Jovenel. Bon m eksplike nou sa Dimitri Herard fè. Lè ke prezidan rele Dimitri Herard, li rele Jean Laguel Civil, 2 gran chèf. Yo konn sa yo fè. Jean Laguel Civil soti lakay li, li rive nan pwent Pèleren 3, li poze l la. Dimitri Herard soti lakay li tou, li rive nan pwent Pèleren 3, li poze kò l la. Lè yo 2 a yo poze kò yo la, epi bagay la pase anndan. Lè parezon vini, parezon wè, li sonje ki pwopo k te di. Lè ke zam rale, gwo demonstrasyon fèt, epi parezon pase l antre anndan pou l al konn sa k pase. Epi aprè misye menm je won je, li oblije file. Sa w tande a, aprè koze a fin pase, Badio pral rele Dimitri. Dimitri pral di l tout bagay oke. Tout bagay sou kontwòl. E lè sa fin fèt, mèsenè yo ap ranmase pakèt yo a pil machin, ki kote yo prale? Direksyon Palè Nasyonal, tèt dwat, ki moun yo pral enstale kòm prezidan? Madam Kòk. Yo pral mete kòm prezidant. 4 è di maten, ebyen bleng, sa vle di, si premye okazyon ta pral kòmanse a 5 è, premye okazyon kòmanse a 5 è, breng, Madam Kòk prezidan. Sa nouvèl sa n t ap leve. Jovenel mouri, Madam Kòk prezidan. Bagay la pa, mezanmi, bagay la t ap kriyèl wi. Bagay la pa t ap gen sans vre non. Atò w panse pèp la t ap leve, wee, yo manje prezidan an. Mesye, byen konte mal kalkile. Ebyen, lè ke Badio li menm fin rele Dimitri, Dimitri di l tout bagay sou kontwòl frè m, ou pa bezwen enkyete w, just pase w al regle biznis la, n ap fini ansanm ak misye. Si mesye yo ka fè tout tan sa e se yo Jovenel rele an premye, yo ka fè tout tan sa, yo chak rete nan yon pwent nan kafou a, epi se parezon k fin pa vin pase antre, mesye yo te ka gentan rive pou fè yon entèvansyon men lè w nan konplo a, Donk ou oblije rale may ou poze w la. Donk parezon ki vin parèt la kòm yo pa ka elimine l britsoukou, e li k vin fè bagay la gate. Epi Léon Charles ki vin rive aprè. Donk nou kapab konprann nan ki nivo mesye yo enplike nan kad asasina. Epi w tande nan rapò, jan lagè sivil la li menm li di w, o mèsenè yo te kidnape l. Men nou gen odas. Men Dimitri Herard fou nan prizon. Dimitri Herard ap antre nan prizon an, chenn nan men, chenn nan pye, paske jan nèg sa yo se gwo ninja yo ye, gwo chèf, nèg yo konn teknik, paske lè w ap antre anndan avèk Dimitri Herard nan penitansye nasyonal, bagay la p ap fasil, e yo pa ka vin avè l Kwadèboukè, paske Kwadèboukè satire, penitansye li menm pa kache di w, se vigil k ap konte pou l fin plen nèt, malgre l deja plen, nou konprann, sa vle di yo gon jan. Ou konn wè lè w fin mete sou, lè w fin mete chou nan sak, epi w gon jan w souke sak la, epi w peze l, sa vle di pou fè chou yo pran fòm, epi pou w kontinye mete lòt. Ebyen se konsa yo ap fè anndan penitansye nasyonal. Lè yo ap antre a Dimitri, epi prizonye yo di, ay, yo te mete w veye prezidan an, ou konplote w manje l, ebyen cheri doudou pa pran vi la menm nan. Manje w tou. N ap peze grenn ou. Kounye a la pou w ap gade tout ti bandi. Tout ti vakabon, tout ti delenkan ou te konn ap mare mete nan prizon, pou wè se menm kote ou pral ansanm avè yo. Nan selil yo mete Dimitri a. Lè yo met, lè yo lage Dimitri avèk chenn li ap mache gonleng gonleng pou l al benyen, pou l al bwose dan l. Dimitri di, non, nou pa bezwen enkyete nou. M ap ret la, m ap fè tout ti afè m la, m ap fè l. M p ap soti. Paske prizonye yo deja di l nou mete w an defi. Depi w soti sou lakou a, n ap manje w. Dimitri fou nan prizon. Kòm etan done yo te fè kwè, nenpòt moun ki patisipe nan asasina prezidan w gen pou w fou, tout fanmi w ap fou, ebyen Dimitri Herard fou nan prizon. Tèt Dimitri Herard cho! Adje Dimitri, sa k te pran w la konsa frè? Men, gen de moun ki gen odas wi frèzesè. Moun yo gen twòp odas. Non, moun yo gen odas twòp. Paske pou w ap siveye yon prezidan, Ou menm ki chèf, ou menm ki an chèf, omwen si se yon lòt ti sòlda ki te fè l m te ka konprann, ou menm ki an chèf la wi, ou nan konplo a. Epi nou, nou, nou chak ap rale pye nou n ap di nou pa konnen. E pa vre men nou fè je nou chèch. Nou fè je nou chèch poutan men nou tranpe nan san malere a. Nou dwe panse bagay la ta pral fasil. Ah nou panse n tap tou milyonè nan travay nan travay kounya kote w ye la frè pou w grangou ou nan mizè wap reflechi fanmi w zanmi w tout nèt paske yo pat janm panse si se nan nivo konsa w ta pral bese nou sonje sa ki te pase 7 fevriye a donk Dimitri Herard se youn nan moun ki si l te gen respè pou tèt li. Kòm etan done lajan fè chen danse, bay moun sa yo chen panze yo ye. Si misye te gen respè pou tèt li, jan de bagay sa yo li pat janm, li pat ta sipoze rantre ladan. Poukisa? Paske gon nivo glwa yo vin ba ou, gon nivo respè yo vin ba ou, m pa kache di w se te le chouchou prezidan, hein. Se nèg ki te tèlman gen respè. Lè misye debake yon kote, waw, ou wè USGPN nan gen fòs li, li son inite m pa kache di w ki byen kanpe. Ebyen jounen jodi a, kote yo? Kote yo? Donk ou kapab wè yon senp ti polisye administratif gen plis respè pase gwo towo sa yo, pase se yo k konplote k pou touye prezidan. Nou kapab konprann? Medam, matmwazèl e mesye, kounye a ann antre nan dosye Vincent. Vincent li menm, li site non Pierre Espérance, le fameux Pierre Espérance, dcpj ta sipoze tande l paske antanke responsab dwa moun nan ki chita palote ansanm ak mèsenè, fòk nou te konnen sa k te di. Ann pati. Vincent se youn nan mèsenè yo ki te vin nan operasyon an tou. Hum. Lè lapolis fin bloke wout la, aprè yo soti anndan, ebyen, nou sonje yo t ap di w this is DEA, e get back, se operasyon DEA, rale kò nou lapolis, nou pa bezwen pè. Lè mesye yo fin fè aksyon an, jan plan an te monte a, yo fin touye prezidan, epi madanm Kòk li menm pral ouvè kako l, ouvè jipon l, ki kote? Nan palè nasyonal. Epi kounye a, chak ret nan kwen ap voye tou. Al lajistis! Ale la! E la yo bezwen w. Si yo site non w, epi desann ale anba, ale al plede kòz ou. Pran yon avoka, omwen ti avoka yo a fè yon lajan paske dat yo la, yo ap benyen chen yo pa janm fè lajan. Ale pran yo al plede kòz ou. Kòman fè yo pa site non m? Kòman fè gon pakèt moun nan sosyete a yo pa site non yo? Sa vle di se ou yo pi rayi? Non! Donk si yo site non se paske w gen rapò. Ale, al defann, al plede pou tèt ou. Al blanchi tèt ou, al bay agiman, al bay tout sa w konnen. E la pou w ale, sispann monte sou rezo sosyal yo, chita la ap pale anpil, epi se nou menm ki te sèl mèt e sè nan dosye lajistis, kounye a n ap pran pòz n ap kouri pou lajistis. Sa k fè nou pè l la? Adje mesye! Ebyen, lè wout la bloke, Vincent rele Badio pou l eksplike l sa k ap pase a. Epi, li di l, m pral met tout bagay sou kontwòl. Badio li menm li rele Dimitri, epi Dimitri di, a, li mete l sou spikè, li di, pa enkyete w, tout bagay sou kontwòl. Poze Dimitri kesyon, li di l tout bagay sou kontwòl, wout la lib, deja Palè Nasyonal gentan chita, en, fanfwa yo gentan prepare pou yo al chante. Pwen, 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 pwen. Byenvini madam Eriamente, madam Kòk. Ou pral prezidan Dayiti. Sa vle di, USGPN yo gentan kanpe pou yo salye Erdiamente, nouvèl prezidant lan. E poutan, eyy, adje mesye! Bagay la rate, moun yo rate kou a. E li fè konnen, yo te rive kay prezidan an, toujou selon Vincent, li menm li pa li pa t antre anndan, se te James Solages ki te antre. E lè prezidan an mouri, kòmandan Mike rele yon moun nan telefòn pou l di l misyon an akonpli. E selon Vincent, misyon an se te touye prezidan an epi aprè sa, pase pran Madam Kòk, al enstale l, al mete l chita anndan Palè Nasyonal. Paske Madam Kòk te deja siyen yon pwotokòl dakò ansanm ak CTU, konpayi sekirite a, paske l te deja debloke lajan pou enstalasyon madanm nan. Se pa ti bagay piti. Wè sa m di w la, lè konsa se ti chanpay, ti diven ki t ap bwè nan Palè Nasyonal. Jovenel fin mouri, chèz la rete vid. E si yon nèg panse nan tranzisyon l pral prezidan pou l al chita kibò? Sou chèz Palè Nasyonal la, kote Jovenel te konn chita, ebyen, bouda w gen pou l pete klou wi, paske Jovenel se eleksyon, priyè l fè sou chèz la, se yon prezidan ki eli pou chita sou li wi. N a sonje m te di nou sa. Donk, medam, matmwazèl e mesye, ou wè nan ki nivo ke nèg yo gen kran. Oh yes, nèg yo gen kran. Paske, kòman w te ka konprann pou w fin leve w al touye yon lòt, lè w fin touye l, epi rapidman sa w fè, ou desann nan Palè Nasyonal pou w al fè kisa? Pou w al enstale yon lòt? Men c'est quoi l'histoire? Men jij sa, kot konstitisyon an? Kote lespri nou ye? Kot konsyans nou ye, mezanmi? Pou just ale, ou touye yon lòt lakay li. Ou tou, nou poko menm fè konsta, poko menm leve l, poko menm antere l menm, epi sa k pase, nou just al enstale yon lòt. Sa vle di byen maten nan bonè, Madam Kòk t ap santi l alèz pou l ap fè diskou antanke prezidant peyi Dayiti. Poutan san tou nan kwen dan yo, anba jipon yo. Esplike m non mezanmi kòman fè nou gen kè pou n fè yon bagay konsa. Fin touye lòt la a inè, epi sa w tande a, debake Palè Nasyonal katrè di maten, nou pran pouvwa. N ap pran pouvwa sou san. Epi se lòt la k kriminèl. Bann lougawou, bann sòsyè. Epi kounya la, Dimitri li menm gentan fou. Bon te gen kè! Ou te gen kè, tout nanm ou te sou ou, se pou pouse w te gen dèyè w, ou chita w planifye yon bagay konsa. Epi kounya la w rive penitansye, ou fou, ou pa vle soti w al, sa k fè w pa ka sot al benyen? Al benyen mò w. Al benyen! Epi w al benyen. Paske w pa ta ka responsab sekirite yon prezidan, epi se konsa pou nou vann li. Ann veye pou n pa pran nan prizon brit, paske jan mesye yo ap lage la, bagay la pa dous. E mèsenè yo ap plenyen, yo pa vle al penitansye, malgre kote yo ye a bagay la pa fasil, nèg yo ap dòmi atè, yo ap mèg, yo pa ba yo manje, ti dlo yo ba yo a twò piti. Yo vin nan yon sèl twalèt yo ap distrè yo. Bagay la pa fasil. Si mesye yo te konnen se nan sa yo t ap vin pran la, franchman mesye, yo pa t ap janm vin la. Si pastè yo te konnen se nan kafou sa yo t ap rive, si Jovenel t ap kwoke nan gagann yo konsa, franchman, yo t ap kenbe ti bib yo fè levanjil dwat wi. Paske lè yo t ap mache bay konferans de près la, apa yo te konn sa yo t ap fè? Sispann di moun ou pa koupab, sispann pale anpil sou rezo sosyal yo, yo akize w, lajistis rele w, ale, ale la pito, pran avoka ale, ale la. Sispann chita la blablabla sou rezo sosyal yo, pa la k tribinal. Lè nou t ap mare konplo nou an, pa gen pyès moun ki t avè nou. Ale, e pa lajistis ki rele w, enben desann nan lajistis al regle koze n. Se tèlman nou koken, nou konn sa n ap fè anba raje a, ki lakòz, ebyen depi yo rele nou, nou fout tèt nou cho. Kounya la, pa gen pèsekisyon politik. Si Jovenel te gon bò k te paralize, nou t ap di se pèsekisyon politik. Men jounen jodi a, Jovenel mouri l anba tè. Jistis li fò l fèt. Fò l jwenn jistis, men pou jistis la fèt, nou pa kab vin di m se pèsekisyon. Lòt la fè machinasyon epi dat sa poko rive toujou. Bon e ou k rèn nan bagay la, e ou k te rèn dè rèn, e ou k ta pral enstale a katrè di mat. Ale, ale la, al plede kòz ou. Nou pa bezwen konn tout detay sa yo. Ale la, sispann blablabla sou rezo sosyal yo. N ap kite. Epi se moun sa yo n ap rele chè majistra, chè mèt. Men longè tòj yo sou yo. Men, jan nou fè gen kè konsa? Poukisa n ap rele moun sa yo konsa? Si lajistis pa ka pran responsabilite l pou l fè jijman nòmalman, poukisa n ap rele yo chè mèt, chè majistra? Poukisa tout onè sa yo? Poukisa tout respè sa yo? Ki wòl yo? Poukisa yo ap touche lajan? Poukisa yo ap manje lajan nou? Paske se nou k peye yo antanke pèp. Si yo pa ka degaje yo prese prese pou fè bagay yo mache jan yo ta sipoze mache, pou tout moun ki enplike nan asasina pou rale, paske se yon prezidan k mouri. Si n te gen kouraj pou n te antre kay lòt la pou n rache l nan sitiyasyon parèy, pa gen anyen nou p ap fè. Ebyen ti rès ki rete yo, ke n degaje nou, lajistis ak lapolis, manyen fè lonè nou. Paske fòk pèp la konnen poukisa y ap ba nou lajan. Hein fòk yo konnen, fòk verite bay sou dosye a. Pèp ayisyen kale je nou paske fòk Jovenel jwenn jistis. E depi w wè Jovenel jwenn jistis, tout lòt moun yo nèt pral jwenn jistis paske depi yo pran youn, lòt la pral di oh oh, te kwè se ou k te konplote ki te touye mèt Dorval, te kwè se ou k te konplote ki te touye entèl. Tout moun ap jwenn jistis. Men, si nou pa kale je nou, si peyi a se boule l ap boule nan fason sa pou Jovenel jwenn jistis, ke l boule. Ke tout moun ki enplike yo pase. Pase nan kafou n rive la a, pa gen wout pa bwa. Wounou wounou, kraze kò, ou tande sa ap di w met non sa, poze w ap rive sou tout moun. E jan bagay la pati la a, m santi gen de gwo reken. Epi konsa y ap pwonmennen ranmase ti aransò, ti sadin, y ap mete tout ansanm. Apre sa pou yo just pran de reken yo, yo fè yo fon sèl epi yo fèmen chèn nan. Glow! Ou mèt tann sa ap rive kanmenm. Donk, kale je nou, fòk nou konnen sa k ap pase a. Fòk eklèsisman fèt, fòk Jovenel jwenn jistis. Alò mes chers radyo, m ap voye nouvèl sa ba nou. Moun yo akize yo chita la ap rele sou radyo, ap di yo pa t dis, yo pa t. Ale lajistis! M pa ka plede pou nou. Paske gen de moun ou konn rankontre yo lajounen, lannwit e pa menm moun nan yo ye. Ou pa nan pòch moun nan, ou pa mache ansanm avè l, ou pa viv nan li, donk se li k konn a kiyès li pale, se li k konn nan ki konfyolo li anba raje a ansanm avèk parèy li yo, ak akolit li yo. Kounya la, te gen Jenèf fanmi e alye, kounya gen Sanon fanmi e alye. Fanmi dè pastè. Ou kwè se koze? Donk, pran avoka, ale nan tribinal, al plede kòz ou, al defann tèt ou. Gen nan yo tout jounen, yo te sou radyo ap mache, sa w tande ap, yo tankou moun k ap fè pelerinaj. Yo ap pale nan non pèp ayisyen. E poutan, lè yo soti nan radyo, yo gon bèl tèt bèf. Yo gon bèl kay, epi yo ap pale nan non kiyès? Nan non pèp ayisyen. Tandike yo ap manje vye lajan, ranmase vye lajan pou vin touye prezidan. Kòman w santi w antanke Ayisyen pou kanpe nan radyo oubyen pou rete dèyè telefòn ou pou di entèl s on vòlè? Sa l te vòlè pou ou? Ebyen kounye a la, vòlè a mouri. Tout moun ki patisipe nan asasina vòlè a, w ap anba kòd kanmenm. Peu importe jan sa ye. Donk, fòk peyi a leve kanpe. Sa p ap pase konsa. Non, sa pa ka pase konsa. Paske mesye sa yo, yo twò vivan pou nou. Yo ap try, yo vin avèk plizyè plan. Plan ap echwe. Yo ap vin a plan, plan ap echwe. Donk kounya la a, Ariel Henry li menm li di, eleksyon tèt dwat. Ke lajistis degaje l prese prese, mare tout moun ki enplike nan asasina e tout lòt moun yo te asasine nan peyi a, fòk yo jwenn jistis tou. Fòk pèp ayisyen an jwenn jistis. Donk, moun sa yo n ap rele chè mèt, moun sa yo nou gon respè pou yo, moun sa yo n ap rele mes chers magistrats, fòk nou fout konn wòl yo. Fòk nou konn kisa yo ka fè. E, ban m di nou yon bagay. Ou wè grefye sa a ki vini k di w konsa, o te gen yon endividi ki te vin nan biwo l, ki di l fò l chanje non pou l met lòt non an. Ou wè grefye sa a? Sa m wè pou Antwàn nan gon m ye pa wè l non. Paske, ou pa ka vin ou di m yon endividi, ki endividi sa a? Bay non moun nan k ap fè w menas la. Petèt li ka enplike tou, ou pa janm konnen. Bay non moun nan k ap fè w menas la. Men nou chita la fè chantay. M santi se de yon azil politik li ye. Ou ka jwenn li tou men veye zo w veye lòt la paske lè w wè ou lage yon bagay konsa, a nenpòt ki moman nèg yo ka deside elimine w epi pou yo vire ankèt la. Se sa yo bezwen fè la. Men Jovenel pi fò, Jovenel pi pwisan. Tout sa nèg yo ap fè m ap di nou se bobin, rele, wole ponpe, fòk Jovenel jwenn jistis. Fòk tout moun ki enplike nan asasina jwenn ansanm avèk zo grann yo. Premye minis Ariel Henry deklare, pa gen mekanism pou nome yon prezidan an Ayiti aprè lanmò Jovenel Moïse. Ariel Henry bale pouse, voye jete byen lwen moun ki gen nan tèt yo y ap vin enstale yon prezidan nan tranzisyon. Bagay sa pa egziste. Yo touye prezidan an, pa gen mwayen pou yo ranplase l. Negosyasyon k ap fèt yo pou abouti ak yon nominasyon yon prezidan nan Palè Nasyonal p ap abouti ak anyen. Fòk eleksyon fèt pou gen yon lòt prezidan ki pran larelèv. PM nan fè deklarasyon sa a nan moman divès gwoup politik ak sosyete sivil la t ap aktive yon mache prese nan lide pou pwopoze yon altènativ nasyonal ak yon egzekitif bisefal. Ariel Henry deklare, Mwen se yon premye minis, m gen tout pouvwa mwen. Mwen gen dwa revoke, m gen dwa deklare lagè tou. Jis pou l kapab montre nan ki dimansyon li gen pouvwa nan dada l. Li deklare, nan chita pale l ap gen pou l fè e pou l siyen yon akò a, l ap gen pou l pale ak tout aktè politik yo, se eleksyon ki solisyon an. E Ariel pwomèt l ap òganize eleksyon nan jou yo la, e l pwomèt l ap retabli lòd nan peyi a, l ap libere Matisan. Nan kad entèvyou sa l te genyen ansanm avèk JPPC, Garry Pierre Paul Charles ta pral di l, Pa bliye, fòk Matisan libere, e bandi yo trè pwisan. PM Ariel ki ta pral reponn li, malerezman, yo toujou mouri jèn. Medam, matmwazèl e mesye, ensolit nou pou jodi a, yon jèn demwazèl, bagay la tris wi, yon ayisyèn ki gen yon ti non jwèt ki rele Djini, sa l fè, ebyen nou konnen nan moman la, medam yo ap fè konpetisyon mouda. Y ap fè konpetisyon mouda, yo pa pral fè spò. Konpetisyon mouda y ap fè, y ap gade mouda kiyès ki ka pi gwo, kiyès ki ka gon pi gwo katye jeneral. Nou konprann? Ebyen sa ki pase, li debake kay yon premye doktè, lè doktè a fin analize l, li di ou p ap ka fè sa paske ou anemi, ou p ap ka fè operasyon sa, nou p ap ka leve grès la desann nan dada pou ou pou vin gon bouda kòn. Ebyen sa ki pase, li tcheke yon lòt doktè. Men kòm nou konnen lè y ap fè jan de operasyon sa yo, m pa kache di w, mwen m konn yon seri de fè y ap foure anba po moun nan, franchman m ap mande jan moun nan fè. Ebyen medam, matmwazèl e mesye, li pral kouri anba kout kouto, li pral jwenn lanmò l. Ebyen medam, konsèy mwen gen pou nou mezanmi, manyen al fè spò. Sispann renmen bagay ki twò fasil, si demwazèl sa ka mouri nan sitiyasyon konsa, e lè w ap gade ti demwazèl la, bèl ti fanm, bèl ti koulè, li gen ti dada l men l te vle yon chay toujou, pase chay sa l genyen an twò piti, l te bezwen yon lòt chay pou l mete, pou l vin gen 2 chay mouda. Donk nou konprann. Menm jan aksyon w ap poze kapab fè yo tiye w, Sa w ap di ak bouch ou kapab fè yo tiye w tou. Menm jan ti pwovèb kreyòl la di, bouch manje tout koze, men l pa pale tout pawòl. Jovenel Moïse se youn nan moun, antanke prezidan, ki pa t sispann denonse moun k ap toupizi peyi a swadizan. Apre yo fin asasinen l, anpil moun yo deklare yo konprann ki konba Jovenel Moïse t ap mennen. E gen yon lòt gwoup ki fè konnen Jovenel se te yon ewo. Èske se vre Jovenel se yon ewo? Men, bon m di w yon bagay, èske w te konnen menm si Jovenel te demisyone, pou jan bagay la pase la, pou sa m pral eksplike nou la, pou enfòmasyon nou pral genyen la, yo t ap toujou tiye l? M pral eksplike w. Men, mwen envite w rale ti chèz ba w, chita konfòtableman, Fouco zanmi enfo pa w, rantre lakay ou m pral ba w tout tripotay sa yo nan bon ti mamit. Bonjour, bonswa tout moun, kouman nou ye? Ankò yon lòt fwa m ap di w mèsi. Mèsi paske w fè n konfyans pou nou enfòme w e mèsi pou fidelite w ak pasyans ou. Mèsi paske w like. Mèsi paske w abone e mèsi paske w pataje videyo a, sa fè n plezi anpil anpil. Ankò yon lòt fwa si w fenk tonbe sou chanèl la, pa ezite aktive klòch notifikasyon pa w la pou w pa rate okenn videyo. Se zanmi pa w Fouco. Medam, matmwazèl e mesye, 6 siy ki pwouve menm si Jovenel te demisyone, mesye yo t ap toujou asasine l. Ki kote koze sa soti? Kòman n konprann vèsyon sa? Ann kòmanse. Pou yon ekip moun, Jovenel Moïse se yon ewo. Ki sa k yon ewo? Ebyen, ewo se yon moun ki gen kouraj, ki respekte sa l di, yon moun ki brav, ki p ap aksepte fè lach pou nenpòt ti krik ti krak, ki p ap plenyen, ki chwazi soufri pou l mouri san plenn, san pale. Jovenel mouri san pale, e non sèlman sa tou san plenn, san di fè m gras, san di pitye, san di oke, sa m te chwazi defèt yo m ap refè yo ankò, jis pou l kapab sove lavi l. Men l di non, prefere m bay tèt mwen an sakrifis, tout moun pral konprann poukisa m bay tèt mwen an sakrifis. Prefere mwen respekte sa m t ap di yo, sa m t ap plede fè chak jou, moun m t ap plede denonse yo, pou moun ki t ap di m se sou blòf ke m te ye, se manti m t ap bay, pou m fè yo wè reyalite a anfas yo. E sesi yo ap kanpe, yo ap gade tèt yo, yo ap wè l devan yo. Yo menm ankò yo reflete imaj la, yo menm ankò di se yo k sistèm nan ki konpran, pou konprann sa ki t ap pase a la. Paske gen anpil nan nou k ap batay, anpil nan nou k ap fè manifestasyon, anpil nan nou k ap pran lari di nou pral manifeste pou lavi chè, poutan se nou k lavi chè a ankò. Se pa prezidan ki mete lavi chè. Donk, an se sans, lè w se yon prezidan ki di fòk tèl bagay fèt, pe enpòt sa ki ta pase, pe enpòt te gen loraj, te gen manifestasyon ki te gen dis, te gen dat, fòk ke ou fè l. E si l pa fèt, fòk gon rezon ki byen detèmine pou li. Men pa bò isit ki sa k pase? Moun nan kapab toujou gen volonte pou l fè yon bagay, men moun ki ozalantou yo, sa yo fè? An menm tan yo ap kraze bagay la pa anba, yo menm ankò yo vini yo ap di w ou pa wè, entèl te di l ap bay tèl bagay wi, men l pa fè l, m te di nou se sou blòf. Poutan se moun sa ankò ki kontribye pou l pa fèt. Èske w konprann? Donk, se nan fè malen, fè manti sou lòt ki fè ke nou tout bliye responsabilite nou, ki fè tout bagay vin repoze sou do yon sèl moun nan peyi a. E lè l chwazi pran desizyon nan men, lè l di sa p ap ka fèt nan peyi a, lè l di, donk, si m di tèl bagay fòk li respekte, ebyen, imedyatman l vin ap sere boulon tout moun ki pa vle travay yo, se kalmende, se manti yo ap bay, ebyen, sa yo di w, yo di w entèl s on diktatè. Frè e sè byeneme, si w wè gen de moun jounen jodi a, yon ekip ansyen moun kapab kanpe pou yo deklare ke Jovenel Moïse se te yon diktatè, monchè, Duvalier pa t diktatè vre. Paske se yon ekip moun pou jan yo eksplike sa ki te Duvalier, sa l te konn fè, kòman l te konn fè moun, kòman moun te konn mouri, sa ke yo ap eksplike nou, vèsyon yo ap eksplike nou de Duvalier a, se menm gwoup moun sa yo k ap di Jovenel se te diktatè. Mwen wè ke se manti yo t ap bay. Se menm gwoup moun sa yo ki te toujou la, lè ke prezidan Guillaume Sam te asasine, lè ke prezidan ki pi pwogresis jiska prezan, Jovenel t ap fè yon efò la, se Estime, yo fè w konprann ke Estime pa t bon. Estime vin a kouran, Estime di w konsa, fòk lajan pwofesè yo ogmante. L ap tchway, l ap travay, men yon maten, Maglwa sot kote l soti, l travèse, l antre nan palè, l di, ban m plas la, retire kò w la. Apre kèlke mwa, yo fin voye misye an egzil, sa ki pral pase, frèzesè, ebyen, Maglwa pral antre nan palè, l ap bwè, l ap fè fèt, l ap fè bòdèl, prèske chak wikenn, ak pil milat, desann vin pran plezi. Se sa palè a te tounen. Epi sa ki pral pase, li pral rele Duvalier, li di vin travay ansanm avè m. Duvalier di mwen menm vin travay. Bon, si Estime te la, li pa fè w anyen, gad sa w fè. E mwen menm atò, kisa w ap fè? Donk, se te toujou lame, se te toujou gran chèf yo, yo kontribye pou fè on bagay, men sa yo ap fè a, se pa yo k fè l, se on gwoup moun ki kanpe dèyè yo, se on gwoup moun ki pouse ti nèg tèt grenn nan fè on bagay, men l pa konprann sa l ap fè a. Donk, medam, matmwazèl e mesye, si ke Jovenel Moïse ka chwazi mouri san pale, Jovenel Moïse ka chwazi mouri akoz de kontra, selon deklarasyon Martine, moun ke ki te li te koupe kontra yo, li te retire manje nan bouch yo, e nou konn gon ti pwovèb kreyòl ki di klè, si w anpeche m manje, m ap anpeche w fè lòt ki pi ba. Donk, si w anpeche m met kiyè nan bouch mwen, mwen menm menm, m ap mare twou dèyè w pou pa poupou tou. Donk, an se sans, si ke Jovenel ka chwazi mouri, aprè tout desizyon l fin pran, e l te konn kanpe l deklare l li di w kontra sa yo, yo koupe, yo koupe nèt. Tranzisyon an, li fini, li fini nèt. Donk, di m byen, li pa yon ewo. Sa k fè yon moun yon ewo? Se paske moun nan gen de desizyon l pran, li respekte yo, li gen kouraj, yon moun ki brav. Monchè m pa kache di w se pa tout moun non ki te ka chwazi fè deklarasyon Jovenel t ap fè yo paske fòk ou pa tchoul, fòk ou pa aksepte tchoul pou fè deklarasyon sa yo. E si w wè w pa aksepte tchoul ou fè deklarasyon an, ebyen lavi w vin an danje tou paske sèl ou menm, sèl grenn ou menm nan mitan pil bann mechan sa yo pa t ap ka reziste. Donk, di m jounen jodi a, ki valè ti nèg nwè nan peyi Dayiti, omwen ki gon respè devan nèg koulè po blanch yo? Apre Jovenel epi nou di m kiyès? Di m kiyès? Donk, n ap viv nan sosyete kote tout moun ap fonksyone sou ipokrizi.